Bienvenue sur Coin des Jeunes. Non pa m se Abigail Saint-Cyr e se yon privilèj pou m kapab la avèk ou jodi a. M espere w te pase yon bòn semèn e mèsi dèske w la avèk nou jodi a. Nan videyo semèn pase a, nou te medite ansanm sou Matye 6, vèsè 33, kote Jezi t ap ankouraje disip yo pou yo chèche avan wayòm avèk jistis Bondye a. Epi tout sa yo va bezwen, Bondye ap ba yo. So, si yo chèche wayòm Bondye a avan, tout lòt bagay ke yo bezwen, Bondye ap ba yo li. So, nou te gade benefis ki genyen lè yon moun chèche oubyen mete Bondye an premye nan lavi yo, e kòman nou kapab mete Bondye an premye nan lavi nou. Jodi a, n ap kontinye sou menm liy sa, pandan nou pral gade de vèsè. Vèsè ke nou pral gade jodi an se Filipyen 4, vèsè 6 e 7, e Ezayi 41, vèsè 10. Ezayi 41 di konsa: Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Philippiens 4, vèsè 6 et 7 di konsa: Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. So, se sou de vèsè sa yo ke nou pral medite ansanm nan videyo jodi a, pandan n ap still rete sou menm liy nan, nan Matye 6 vèsè 33 ki te di nou pou nou chèche wayòm Bondye a avan, epi tout lòt bagay ke nou bezwen yo, y ap vin jwenn nou. Ok. So, pandan semèn nan, m t ap medite sou videyo ke m te fè a e sou Matye 6 vèsè 33. Youn nan bagay m renmen avèk Bondye, li p ap kite m vin sou chanèl la oubyen vin sou platfòm sa, epi m just di nenpòt bagay. Tout sa mwen di sou chanèl la, Bondye make sure. Li make sure ke mwen fè eksperyans lan. Ok, pou m ka mete an aplikasyon sa m ap di nou fè a. So, semèn pase a, m te di nou, m te vin avèk vèsè Matye 6, vèsè 33, pou m di nou, cherchez premièrement le royaume des cieux. Ok? E m te eksplike nan jan nan chapit 6 la, Jezi montre disip yo kòman pou yo priye, epi l di yo piga yo fè kè yo sote, paske menm jan l pran swen zwazo yo, li pran swen plant yo, se konsa l ap kapab pran swen nou, si, ok, gon kondisyon, si nou chèche wayòm li avan. Jezi di, chèche avan wayòm nan, ok, epi tout lòt bagay yo ap vin jwenn nou. Men, Matye 6, vèsè 33 pa di nou konbyen tan sa ap pran pou lè nou fin chèche wayòm Bondye a, konbyen tan sa ap pran pou nou jwenn tout lòt bagay ke nou bezwen yo. Paske, dèfwa nou konn bezwen yon bagay, nou priye pou li, nou jene pou li, ou konprann sa m vle di w la, nou kouche sou sak pou li. Se yon bagay ke nou vle, nou, n ap priye pou li, nou bezwen Bondye fè pou nou, epi nou di, ok, Matye 6, vèsè 33 di nou, an nou chèche wayòm Bondye a. So, kòmanse ap chèche wayòm Bondye a. Kòmanse pase tan ap fè bagay ki gen rapò avèk wayòm Bondye a. Ou pase tan ap priye, ou pase tan ap li Labib ou, ou pase tan ap chèche prezans Bondye. Epi tan ap pase, jou ap pase, semèn ap pase, mwa ap pase, e dèfwa menm ane ap pase, ou poko ka jwenn sa ou bezwen nan men Bondye a, tandiske w ap chèche l. So, kisa nou ka fè nan peryòd datant sa? Pandan n ap tann pou Bondye ba nou sa nou bezwen an apre nou vin chèche l la, pandan n ap chèche prezans li an, kisa nou ka fè nan moman datant sa? E se sijè nou pou jodi a. How can we wait on God's provision? Kòman nou ka tann pwovizyon Bondye? Nan Filipyen 4, vèsè 6, li di nou konsa ke pou nou pa enkyete nou de anyen. Men, fè Bondye konnen kisa nou bezwen, pa dè priyè avèk e dè siplikasyon avèk dè aksyon de gras. So, piga nou enkyete nou pou anyen, fè Bondye konnen ki sa nou bezwen. Epi, tande, nan vèsè 7 la, li di konsa ke, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées. So, lè w fin fè Bondye konnen sa w bezwen an, premye bagay l ap ba ou se lapè. Isn't it God funny sometimes? Premye bagay l ap ba ou se lapè. Ok? So, pa bay tèt ou pwoblèm pou anyen, men priye, di Bondye sa w bezwen, epi li menm l ap ba w lapè. Lapè pou kisa? Lapè pou ka tann. Paske sonje, tan pa nou, lè pa nou, pa lè Bondye. Tan pa nou, pa tan Bondye. Petèt nou menm n ap priye pou yon bagay e nou ta renmen Bondye fè l pou nou nan 2 jou. Men Bondye nan omnisyans li, nan omnipotans li, lè l gade nou, li di, m wè w bezwen tèl bagay wi, men m ap fè l pou ou nan 10 an. Ok? Men ou menm ou pa konnen si Bondye ap fè l nan 10 an. Ou priye, ou priye ou fini. So, pou kapab rete pèsevere, pou pa chite, pou di mezanmi, pa dat mwen legliz, pa dat m ap priye pou this, that and the third, m pa janm jwenn li, kisa l ba ou? Li di l ap ba ou, li di l ap ba ou lapè. L ap ba ou kè w lapè, l ap ba w panse lapè. Paske lapè a se yon gwo, gwo, gwo bagay li ye. Lè yon moun pa gen lapè, ou ka fè nenpòt bagay. Ou ka menm arive touye tèt ou menm. Lè w pa gen lapè, paske ou tèlman boulvèse avèk pwoblèm yo, ou tèlman boulvèse avèk traka yo. Gen moun ki pa ka konprann. M sonje m te fè, kèlke ane de sa, m te fè yon seri, Sante, voyez combien l'Éternel est bon. E youn nan epizòd seri sa, m te pale de si Bondye bon, poukisa l kite move bagay rive? So, yon moun ou ka mande tèt ou, bon, ok, Matye 6, vèsè 33 di pou m chèche wayòm Bondye a. Ok, m ap chèche wayòm Bondye a. Enben, poukisa sa m ap mande la, l pa fè l pou mwen, oubyen l poko fè l pou mwen? Ok? So, sa ka rann yon moun dezespere, oubyen sa ka rann yon moun vin dezespere epi l al pran yon move desizyon. L al fè yon move bagay. Paske dezesperasyon se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman danjere. Paske lè yon moun dezespere, li prè pou l fè tout bagay, li pa menm panse a konsekans yo. So, kòm kretyen, pandan n ap chèche wayòm Bondye a e n ap tann pou l ba nou sa nou bezwen an, li enpòtan pou nou priye, pou nou pote sa nou bezwen an bay Bondye, pou Bondye ka ba nou kisa? Lapè, lapè, lapè. Fè l konnen sa w bezwen an. Si w santi w vle dezespere, si w santi ou pa ka tann ankò, si w santi kòmsi la, woy, ou santi souf ou ap koupe, di Jezi ban m fòs, Jezi ban m lapè. Pou sa k ap rive m nan, pou sa m ap tann nan, pou sa m bezwen an, pa fè m pèdi tèt mwen. Lòt vèsè a, Ezayi 41, 10, di konsa, pa pè anyen, mwen avèk ou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen se Bondye e m ap ba w fòs. M ap vin sove w e m ap kenbe w, m ap ba w viktwa. Ezayi 41, vèsè 10. Ok? So, non, so, nan Filipyen, li di w l ap ba w lapè. Nan Ezayi 41, li di w l ap ba w fòs. Je te fortifie, l ap ba w fòs. Mwen p ap vin la pou m di w konsa ke, oh, Matye 6, vèsè 33, cherchez premièrement le royaume, epi demen si, depi w chèche wayòm nan, demen si Dye ve, tout sa w bezwen, lajan, kay, machin, tout bagay ou bezwen ap vin jwenn ou. Annik fèmen je w epi vin jwenn ou. Non, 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 non. Pa konsa bagay yo ye. Ok, Jezi pa yon majisyen. E pou di w, Jezi mete l bagay epi l di w men. Ok, sitou, dèfwa sa n ap mande a, pa nan volonte Bondye. Paske sa se yon lòt pwoblèm ankò. Èske sa n ap mande a, èske sa nou vle a, èske sa nou gen lafwa pou li a, èske l nan volonte Bondye? Oubyen, sa w poko genyen an, èske se pa Bondye k ap fòme w? Èske se pa Bondye k ap montre w yon bagay, k ap teach you something? Sa ladan tou. Toutotan ane eskolè la poko fini, ou pa ka vle pou yo ba w kanè final epi pou al nan lòt klas. Non, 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 non. Fò w fini avèk ane eskolè la. Ke raman yo ka sote yon moun de klas. Men apre sa, depi ou gentan kòmanse ane eskolè la, fò w fini l. So, nou wè, so dèfwa, lè nou gen de bezwen nan lavi nou, yo ka diferan. E pa tout lè se dyab. E pa tout lè se dyab k ap atake nou, e pa tout lè se ekspedisyon, e pa tout lè se maji. Dèfwa se Bondye k ap fè yon wout avèk nou. Dèfwa se Bondye k ap montre nou yon bagay. Dèfwa se Bondye k ap aprann nou yon bagay. E dèfwa tou se pwòp konsekans aksyon nou. So, Matye 6, vèsè 33 di nou, chèche avan wayòm Bondye a, chèche avan prezans Bondye a, e tout sa w ap bezwen, l ap ba ou l, men l pa di ki lè l ap ba ou l. E pandan w ap tann pou l ba ou l la, oke, li di w piga w pè, li avèk ou, l ap ba w fòs. Piga w kite kè w twouble, piga w kite nanm ou twouble, piga w kite lespri w twouble. L ap ba w kisa? L ap ba w lapè. So se sa m te vin fè jodi a. M te vle ankouraje w. Mwen si e sèten ou menm ou gon bagay ke w ap mande Bondye, ou gon bagay ke ou ta renmen Bondye fè pou ou anvan ane sa fini. Anvan mwa sa fini. Ok? Men menm mwen m gen yon bagay m ap mande Bondye anvan mwa sa fini, anvan ane a fini, ke m bezwen l fè pou mwen. E m ap chèche prezans Bondye, m ap chèche l, m ap chèche l, m ap chèche l. But li di, Abigail, m byen kontan w ap chèche m, men, you know, pa enkyete w. Pa bay tèt ou pwoblèm. Tann. Priye e m ap ba w lapè e m ap ba w fòs. So, se de vèsè sa m te pote pou ou jodi a. Mwen swete ke yo ankouraje w. Mwen swete ke yo ba w fòs pou kontinye avèk chemen an. Paske lavi kretyen an pa fasil. Ok, si w vle sove, ou vle al nan syèl, gen de mach ke ou sipoze swiv, gen yon lin ou sipoze rete. Men sa k bon an, ou p ap fè l poukont ou. Ni Ezayi 41 vèsè 10, ni Filipyen 4 vèsè 6 e 7, di nou ke Bondye la avèk nou. Priye, envite l nan sa n ap travèse a, epi l ap ba nou fòs e l ap ba nou lapè. So se tout sa m te pote pou ou jodi a. M espere ke videyo sa a ankouraje w. Si w renmen l, pa bliye pou like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, subscribe si w poko fè sa, epi m ap wè nou nan lòt videyo a. Bye!